Men yon ti silans, mezanmi, live la kòmanse yon ti silans. Si n pa fè silans lan. Parèt nòmal. De retour, mes amours, de retour. Pa di mwen l pa monte. Mwen l pa kontwole. Hein? M ap monte l talè. De retour, mes amours. M te di nou sa. M te di nou sa. Ayiti m ap viv, nèt mwen pa twò bon, nou konnen. Fè kòmsi ou fèk live. Ann ale, ou prè? Ok, silans, silans, silans. Timoun yo pa vle fè la non. Yo pa vle fè silans. Ok, ann ale. Wi timoun, de retour, de retour, nèt mwen pa t bon. Fè kòmsi ou fenk ap live Yuzlan, silvouplè. Pou anrejistre? Wi, ann ale. Wi timoun. M vin pale de bagay k ap sikile a. M poko fin pale non, m poko fin pale. Ou konn sa m pa renmen? Yo voye 2 videyo ban mwen. M gade toule 2. Premye a nou wè se pa mwen. Premye fwa a. Ban m esplike nou premye koze a. M sonje premye koze a, m wè yon moun mete l sou stati l. Premye koze a wi. Epi kounye a la m di, oh! Mwen menm nou fè aksyon sa, voye, voye nimewo, ou pa gen nimewo moun nan ki poste la, voye l ban mwen. Kounye a la, ti pitit la di m wi, m genyen l. Kounye a l voye l ban mwen. Kounye a, lè sa l te 11 è di swa. Premye koze, premye koze a. Lè sa lòt la pa t, li pa t pran lari konsa non. M rele l. Lè m gade m wè se yon gason k reponn mwen. M di alo, bonswa. Men lè sa m te vrèman an kòlè paske moun ap sal non, ou pa fè yon bagay. M te vrèman an kòlè. Kounye a m di alo, kòman w ye? Li di m byen wi. M di w ou byen vre paske w ap sal imaj mwen. Li di a, e pa sa m te vle fè non. M fè yon screenshot, m annik bouche tete yo, m bouche devan an, epi kounye a la m di konsa, men m gen zen Youzlan nan. E sa ti gason, premye, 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 premye koze, premye videyo a, e sa. Kounye a m di, oh, ou gen ti sè, ou gen manman, se yon manman ki te fè w epi w fè m yon koze konsa. Li di m konsa, se eseye m t ap eseye, paske m wè gen anpil moun k ap gade nou sou entènèt la, m eseye fè l sou ou, lè m gade m wè 50 milyon, kòman l te di, 50 mil, konsa l te di m. M di a monchè w pa serye paske m redi pou m fè m pale avè l vrèman di paske bagay la te vrèman fè m mal m di konsa w pa serye ou konnen m gen fanmi tout moun ap gade m se pa mwen menm poukisa w fè yon jan de bagay konsa sou mwen kounye a la l di m konsa oh m wè sa m fè a pa bon lè m byen reflechi m wè l pa bon m wè l pa bon bagay m di anbyen ok M padone w, m espere ke w pap fè sa ankò, w pap fè yon lòt jèn timoun sa. Sa se premye koze a. A e premye zen an. Kounye a tout bagay vin close, pa gen anyen ankò. Oh oh! Epi yon lè ankò sa e dezyèm koze a. Alonj lan, m tande y ap di konsa oh m kouri retire alonj. Yon bagay m fè, yon foto m fè depi an jiyè, m tande m kouri retire alonj. Mezanmi, yo pran alonj lan, yo kondane m pou alonj lan, pou chèn. E sèl mwen ki met bagay sa yo nan peyi a? Hehe! Ebyen bagay sa yo e pou mwen yo te fèt? Bagay serye m pa ka kwè sa. Yo kondane m pou alonj lan, yo kondane m pou chèn nan, o men chèn nan, men alonj lan. E yo wè se pa mwen, ou konn sak fèm mal, yo moun nan, yo gade video a premye, yo gade l yon dezyèm fwa, yo wè se pa mwen, yo kontinye ap fèl pou yo detri karyè, tankou yon jèn timoun m ye, menm 18 an m poko genyen, ane sa ki pral banm 18 an, yon jèn timoun m ye. Lè nou pran video nap fè video mache nou wè se pa mwen wè si se mwen pa tap gen pwoblèm nou wè se pa mwen nou analizel nou wè se pa mwen pou vin nou fèm on bagay konsa e nou wè son jèn timoun m ye e sinema se pasyon m li ye menm si nou fè tout sa n vle m pap janm kitel. Genlè lèm pa gen souf ankò map kite sinema paske m renmen sinema map goumen pou rèv mwen map travay pou rèv mwen m pap ban nou manti nou mèt fè sa n vle nou mèt pibliye repibliye ankò sa pa fèm ni cho ni frèt paske m renmen sa map fè a paske lè manman m wèl manman m di pitit sinema ayiti pa menm gen lajan. Fò kite sinema li di Youzan ou pap tounen ankò non. Ou pap tounen ankò paske li pa gen lajan ou kite moun ap sal ou konsa. E pa menm kòb wap fè. Ou kite Ayisyen ap lave bouch sou ou konsa, m di manman, m pap kite sinema non, paske m renmen sinema, e lè fini tou se pa sèl Ayiti m ap rete, m renmen sinema, m ap priye Bondye pou Bondye voye m yon lòt kote, men m renmen sinema, m pap kite l. E fanatik mwen renmen sa m ap fè a, moun yo renmen sa m ap fè a. De grenn moun pa ka vin avèk yon rimè pou yo wè m gentan lèse tonbe, pou m gentan bay vag. Kot egzanp m ap bay sa yo k ap vini an? E pa sèl mwen menm kòm aktris yo fè sa, yo fè lòt yo, m wè lòt yo pa t abandone non. Depi lè m t ap vin nan game sinema, m te gentan konnen yo ka fè sa sou mwen. Premye rimè yo te fè sou mwen an, yo di m mouri. Ou konnen premye fwa m tande bagay sa yo sou mwen, m tèlman tris, yo fè manje m pa ka manje, m di oh poukisa moun yo ap di m mouri, m tou tris, kounye a sè m nan vini li met manje nan bouch mwen, li di cheri ou konnen se konsa bagay yo ye, Ayisyen pa renmen moun k ap pwogrese. M di oh bon m ap fè moun yo ri, bon m pa nan bif avèk moun, konsa m di sè m nan m ap esplike l. M di m pa konn nan bif a moun, se sèl ri m vin fè moun ri sou rezo a, epi pou y ap fè m sa, li di cheri m nenpòt sa w ap fè menm on sirèt w ap vann w ap gen politik. M di an konsa Ayisyen, paske m pa t janm konn, bon m di nou m pa t janm konprann, m pa t janm konnen Ayisyen, e lè bagay la pase m di ah, m wè sa lòt medam yo konn ap sibi wi. Hey! M pa janm sezi konsa tou. Mwen jiska metan m pa ka kwè ke yon moun te ka fè yon bagay konsa sou mwen paske m pa konn nan zen a moun, e ti tiktok mwen m fè, e grendan m fè moun grendan, e sa k fè m fè komedyèn. Paske m renmen met lajwa, w ap wè nan lekòl mwen toupatou, m renmen met lajwa nan kè moun. M toujou ap bay blag. E sa m renmen, wè m konn ap gade kòmantè epi m wè moun ap ri. M ri tou. M ri tou, paske m renmen lè fanatik yo ap ri, m toujou di sa, nou mèt fè sa n vle, nou mèt ponpe, nou mèt sote, nou pap janm ka fè m dekouraje, paske sa m ap fè a se pasyon m li ye, m vrèman dezole. M pa pral lèse tonbe pou yon bagay ke m pa fè. Nou mèt fè tout sa n vle, nou pap ka fè m dekouraje. Epi m gen anpil moun k ap ban m kouraj, fanatik fidèl mwen yo ki toujou la avè m, m pap janm sispann remèsye nou mes amours. M wè kòman n ap defann mwen, nou konn kiyès nou gen nan men nou. Nou konn kiyès ki Youzland nan. E m pap janm dekouraje. Yo mèt fè sa yo vle. Yo mèt fè sa yo vle. Pataje non timoun. Yo pa pa pataje. Jan zen sa près la nou pa pataje pou lòt yo wè. Pataje timoun. Pataje. Jan zen sa près la tout moun ap pataje, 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 pataje. Fòn pataje pou yo wè m tou. Pou yo wè m k ap pale. Paske m pa t janm ka panse, menm si yo di konsa nou pa bon vre, men m pa t panse se nan nivo sa pou jèn ap detwi jèn parèy nou. Paske m pa janm ka panse se yon granmoun ki fè sa. Yon jèn parèy mwen, swa yon jèn fi oubyen yon jèn gason parèy mwen ki met tèt yo ansanm, yo anvi kreye yon zen ki fè l. E m toujou di sa, depi moun nan ap fè mal, se mal l ap rekòlte, mwen menm m p ap janm mele, m pa nan fè bak. Menm si m konn moun nan k ap fè sa, m pa nan fè bak, tire revanj, m pral fè ba, non cheri, kite yo kontinye, sèl sa Bondye ap pale pou mwen. E sa m toujou di. N ap konpare m, nou lage yon premye, nou lage yon dezyèm, kounye a nou pral lage yon twazyèm ankò avèk cheve sa, nou pral pran look sa tou. Ebyen pa gen pwoblèm, tout tan n ka pataje, lage videyo, lage videyo cheri. Mwen menm sèl sa m la pou m fè, m la pou m pote lajwa nan kè fanatik mwen yo, paske m renmen fanatik mwen yo. M ap felisite. Se mwen ki ta fè l. Kite yo fè l mache pitit, kite yo fè l mache, chache toujou, chache toujou. Sèl sa m konnen mwen menm m pa nan anyen, m pa fè anyen avèk okenn moun. Kite yo pitit, Ayisyen pa janm vle ankouraje parèy yo. Junior merci baby. Merci. Timoun yo di m cute, m cute vre timoun. Ou wè look sa fè m byen. Ou konnen gen lekòl, m pa ka met alonj. Lekòl m ye a pa ka pran alonj, timoun. Yo pa vle m met alonj. E konsa m oblije fè cheve yo. Èske n tande? Epi tou m ap tou pwofite pale avè nou timoun. Wè ap fè zen mwen menm men travay m ap travay. M lekòl, m gen kou 7 è, m tèmine ta, m ap sot lekòl bò 4 è, 3 è. Mwen menm men travay m ap travay pou nou timoun. M gon feyton ki pral soti sou YouTube la ki rele Je suis vierge. M ap mande nou pou n al abòne avèk chanèl YouTube la. Fanatik Yuzland yo, moun ki renmen Yuzland yo, paske se la m la pou m fè nou ri, m la pou m met lajwa nan kè nou. Kite yo fè bòz, se bòz y ap fè, kite yo fè bòz. Se pale y ap pale, kite yo pale. Lè yo fin pale, y ap rete. Èske n tande? Bonsoir mes amours. Non cheri m pap ka kanpe. M pap ka kanpe dezole. Marc Donald Michel Oh mèsi M cute Timoun nan fè m timid an. Robenson. E nou kap fè koze. Lovensky. Ki kote? Nou live sou Instagram? Sou ki paj? Ah, m sou Instagram. E kòman paj la rele? Ah, m pa t konn sa. Mes amours, m live sou Instagram. Moun ki pa gen Facebook yo ale sou Instagram. Moun yo pede mande m pou m kanpe wi. Èske m ka kanpe timoun? Talè m pral kanpe. Kòm nou vle m kanpe, ou konnen m toujou la pou m fè nou plezi, men mwen. Nou wè m? Èske nou wè m? M sou Instagram wi. Sonje salye moun Instagram nan. Bon m pa wè m. M salye nou. Èske n tande timoun? Ki klas pap? Poukisa n bezwen konn tout bagay sa yo? Rele m nan entèvyou nou fini. Salut! M leve deja cheri, m pap leve ankò non. M pap leve ankò, mwen m te piti, tan ki leve m te ye. M vin la pou m pale avè nou de zen, n ap mande m leve. Nou pa bon moun non. Nou pa bon moun menm, nou tande zen, zen ap pase. Nou tande zen ap pase. Pou n tande zen, n ap di m konsa fon ti kanpe. Nou e moun nou, nou bon moun? Nou pa bon moun non. Pierre Jeanlette. René merci anpil. Elancia. Non cheri m pap okipe yo. Instagram? Mezanmi pataje live la non timoun. E pa n pa tat oh m pa renmen sa menm. Nou pa tape, nou pa voye kè, nou pa voye anyen. Mwen sou TikTok mwen ye baby. Non, ou te ka voye etwal, m pa wè etwal la non mwen. Etwal m ap chache. Magda si m ta ba w 5 dola. Magda si m ta ba w 5 pyès. Ban m 5 dola, oh mezanmi. Non cheri lonbrit mwen pa pèse men se zen sa ankò m tande lonbrit dam nan pèse on timoun m ye la ka paran m ye wi mezanmi pou lonbrit mwen te gentan pèse non lonbrit mwen pa pèse si lonbrit mwen te pèse nou tap gentan wè sa tou lonbrit dam nan pèse. W ap di si gen koze pitit. Non cheri m pa okipe yo non. Mwen menm m gen tan pou moun. Kòmantè sa prale. Bon gen youn wi banm reponn li kiyès li ye la? Ou konnen? Kisa? M pa bliye yo non, m di yo pataje. Oh cheri m gen kouraj, m gen kouraj. Lè fini tout timoun, se lè w ap sere, se lè w fè yon bagay. Bon m pa fè anyen pou m ap sere pou m pa t gen kouraj. Yon moun ki di w ap kreye buzz pou ka gen limyè sou ou. Kiyès ki di m ap kreye buzz la? Ou ta byen jwenn yon buzz tou ou menm. Pati non. Ou anvi wè ti limyè ou pa ka jwenn. Mwen serye. Lè anvi jwenn yon ti limyè l pa ka jwenn. Ay! Wè e sèl solèy la k ka briye. Sinon li ta briye nan plas solèy la deja. Okipe yo. Edo e mwen. Edo e mwen. Sa se ou gen menm alonj la. Pa janm konnen. Edo e mwen. Non, sa ou konn sa k fè m ba l la, se ke lè moun nan, si moun nan gen menm alonj, ou gen menm chèn, se yon pwoblèm li ye. Oh! Ou gen menm alonj lan, fò pale m byen si se pa ou wi. Non, e pa mwen. E pa ou? Ce n'est pas moi. It's not me. Wi, ti moun fò n bay ti blag tou. Zen w bezwen cheri wi. Gon moun ki di e zen l bezwen. Wi zen an se ke yo di konsa gon videyo k ap sikile m tande. Ou gen anpil moun k ap mande pou monte sou live la. E sou Instagram. Ki kòman m monte sou live? A di ap monte. Monte. Pou yo patisipe ansanm avè w. Kiyès n ap pran la? Mwen sipòte. M sot pase a kesyon yo. Kiyès ou ta pran la? Èske n tande timoun? Banm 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 ban nou zen an. Banm ban nou zen an. Wi gon videyo. Ou konn sa yo fè ki fè m mal plis la? Se ke yo fè yon premye videyo, videyo a pa byen mache. Kounye a yo pran yonn, kote m te gen alonj nan tèt mwen, te pran vakans. Valè look m chanje mezanmi, nou pa ka tèt prè. Chak tan m gon bagay diferan wi, ou pran l. Hum? Non poko pran pyès moun non. Poko pran. Talè mezanmi m pral pale avè nou wi. Wi, valè look m chanje mezanmi. Al gade depi kilè m te gen alonj sa nan tèt mwen. Nou gentan di konsa m retire l. Nou pa wè mwa desanm dènye videyo m gentan m lage pou mwa desanm nan se yon grèf ki te nan tèt mwen. Men ala ayisyen nou pran pòz nou egare m konnen nasyon m nan pa egare. Sou foulay nou kanpe cheri, m kanpe sou foulay avè nou tou. Se pa de timoun soti de ti jovenel la. Si se mwen cheri m tap vire vizaj mwen wi domaj se pa mwen menm. Gen moun ki di w e de video li wè kap sikile sou. Anben se sa m di l la wi e de video wi. Vòlò. Ayisyen e sapen. Ou pa pa voye etwal la. Gen anpil moun ki wè, pitit, yo wè se pa mwen menm wi, se anvi yo anvi pale menm pou yo dekouraje w nan sa w ap fè a. An yo pa wè se pa ou menm? Yo wè se pa, ou konn ayisyen kòman yo ye, depi gen zen yo santi yo byen. M ka konprann strès peyi a vle fin avè nou fò nou ri men mezanmi se pa detri moun nan, e pa nan detri moun nan. Hein? Nou ka fè blag vre men se pa lè n ap detri yon moun, fò n konprann sa. Ki laj mwen? M gen 17 ans cheri. Berline. Li wèl se li. Oh pitit pou m pa gad video a e kamo e pa kamo pou m pa gad video pitit m gad video cheri bon tout moun ap pataje ban mwen m gad video m wè 2 video cheri m gad video a bon zen ap fèt pou m pat gade menm mwen m nan zen an tou map gad zen jan nap gade la map gade tou oh. Gen yon moun k ap di sa fanmi m di m. Fanmi m konnen m trè byen. Se pa mwen menm. E nou konnen trè byen tou se pa mwen menm. Nou jis anvi fè lapati mache. Nou byen konn bagay yo. Nou konnen wi timoun. Pa fè m pale non. M ap pale bagay serye avè nou, nou twò naze avè mwen. Gen moun ki di e pa e sou trip ou vini. Kòman pou m pa trip la? Nou pa konnen e ri m fè moun ri, nou pa konnen e ri m fè moun ri. Nou konnen m konn serye. Wi. Meme, li 36 wi. 50? Wi timoun feyton an map mande pou nou al abòne avèk chanèl youtube la wè m di nou sa m redi nou sa ankò nou pa fèl. Kew dou cheri m pap okipe yo. M pral koupe sa pou m al nan sa. Kòmanse. Mwen ret nan Facebook la, li gen plis moun. Mwen tap Greg Promo. Kiyès la? Yon moun ki tap Greg Promo. Poukisa l vin? Mezanmi! E jan n tande a timoun. Ban m reponn kèk kòmantè. Pitit voye yo voyel ban mwen wi keslove. Fè yo voyel ba ou tou. Wap dim voye video pou bon pa genyen pou voyel pou ou. Pataje timoun pataje paske m gen koze pou m pale m wè nou pa vle pataje. YouTube mwen an rele Youslord. Tout platfòm mwen yo rele Youslord. Judnel mèsi. Non cheri kite yo pale ou konn ayisyen se nan sa yo bon kite yo pale lè yo fin pale yap rete. Kiyès sa? Bèl moun kap mande pou yo monte. Sa wè di? Kite yo pale. Raple yo ke w renmen yo anpil. Kiyès ki bon m di nou bon m di w cheri. Ka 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 nou sa. W ap mande m kiyès ki moutre m videyo a. M di w sa, m pa konn si w fenk vini, m ap reprann pou ou ankò. M ap reprann wi, m ap reprann paske m vle tout moun konn zen. M t ale Ench, m t al wè granmè m ki malad. Lè m vini nan lendi, m ale nan samdi, ou konnen lòt bò a pa gen bon siyal. M ale nan samdi, epi lè m vini nan lendi, on sè m ki rele m ki di m, Youson, nou pa tande sa k ap pase sou rezo a? M di sa k genyen? Li di pitit yo voye videyo, m tande kote w ap plimen, kote w ap sesi, kote w ap sela, kote w ap kwènè. Epi jan w gade l la e konsa m pran telefòn mwen tou m al gade l. Lè m gade m wè yon premye videyo te gentan lage, yon dezyèm te gentan lage. Cheri Nathalie kòman w rele Nathalie ou di w pral dezabòne si w vle dezabòne dezabòne kwè nan moun ou vle sèl sa m konnen depi m pa fè anyen vle nou ou vle dezabòne dezabòne m konnen fanatik fidèl mwen yo pap dezabòne e pou fanatik fidèl mwen yo ki fè m moute live m pa tap moute la men menm. Gen moun ki di li santi ke w kontan. Li santi ke m kontan, li te vle m kriye. Kon m te kriye la, nou ta di rizyèz ki nan kò m cheri, m pap kriye pou sa m pa fè, tande. Si w anvi m kriye, tann lè m fè yon bagay ou a wè m k ap kriye. Men m pa fè anyen, m pap kriye. Di fanatik ou yo, ou pè pou sa w fè, ou pa pè pou sa w pa fè. Ebyen m di yo sa la wi mezanmi, m pa fè anyen m pral kriye, m pa janm konsa. M pa kriye. Moun nan sanble avè w anpil. Paske l gen alonj lan avèk chenn nan. Sa k pase? Nan silwèt li ap pale w de silwèt. Non e pa ou menm. Sa k pase? Apèl mwen la? Non. Ou te fè sa k ap fè la la. Ou konnen Digicel. Yo konnen se Ayiti m ap viv wi. Digicel p ap dòmi. Mwen m al pran kont deyò a. Ou mèt live wi. Meme, 41 wi. Wi, wi. Fò m al dòmi, m pral di moun yo m ale paske fò m al dòmi pou m al lekòl. A 50 pou pou A 50 m prale mes amours. E si n ap poze m yon kesyon, poze m yon kesyon paske m prale. Fè yon apèl, fè yon apèl sou sou sou. Lè m sou sa m pral sou sa. Sa? Talè. Non, l bon. Entènèt pa w la k pa bon. Ok, m ap reponn kesyon. Poze m yon kesyon paske m prale timoun. Konnen m ap leve bonè. Fò m al dòmi. Gen moun ki di li pa ka sipòte tèlman li kriye pou ou. Men cheri ou mèt konsole w paske se pa mwen menm tande bebe, konsole w. Entènèt la bon kounya a Yuzlan? Li bon. Yuzlan, chofe live la pou fini. A kisa m pral chofe? Oh! Pale lesansyèl yo. M pale avèk tout moun yo deja. M di moun yo li pa renmen m. Non, fon rezime pou ka fini. Kesyon m ap reponn, m p ap fè rezime tout moun yo te gentan la. Bon e video a nan live la m pa genyen l bebe e sou telefòn mwen an map live. Gen moun ki mande w ki klas wap fè, ki laj ou. Non sa map fon video pèsonèl pou sa. Sa se de zen map pale la. De zen pa nan klas. Bon demen video a gaye. Bon video a gaye ap mande m video a. Jan ap mande l. Mezanmi pitit. E pa w vle kriye. Gen moun ki di e pa w vle kriye. M pap kriye cheri. Si m te fè l m tap kriye. Poze kesyon timoun pou m ale. Non kesyon map tann wi kesyon sa yo se video yap mande yo poko banm gade. Talè wi menm si yo pale toujou yap pale toujou si yo rete e moun ke ou oh cheri kite yo pale kiyès sa Lele Yergile kite yo pale. Poze kesyon timoun. Moun sa fou pou yo fè w met kò toutouni pou bay love. E de konsa y ap joure yo a wi. E de konsa y ap joure yo a wi. Pou m met kò m toutouni? Pou bay prèv. Ok. M ap fè sa tande bebe. Gen moun k ap di w. Konbyen w ap bezwen pou achte l nan Konbyen kòb w ap bezwen pou achte m nan men mari m? M se yon moun pa gen pri tande cheri paske m vo anpil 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 sa vle di w p ap janm ka achte m menm si w ta posede le mond ok ou p ap janm ka achte m m vrèman dezole. Poukisa w pa al nan Karayib FM? Men se sa! Y ap konn yon lòt jèn k ap vini, kounye a l pral pè. Paske depi lè m prale a, yo te di m sa, yo di Roselande, ou pa wè sa y ap fè lòt medam yo, ou pral nan sinema, e pa menm lajan l gen ladan menm. Lè nou fè sa, on lòt ki renmen sinema, li pral di li pap janm ale nan bagay an Ayiti. Mwen menm, gen de moun ki toujou di, oh mwen menm m pa pral aprann tèl bagay an Ayiti. Yo gen rezon. Paske nou pa ankourajan ditou. Serye wi. Yo pa ankourajan ditou, ditou. Kounye a lè w fè m sa, on lòt jèn ki renmen sinema, l ap toujou pè. L ap toujou ap bat pou l ale nan yon lòt peyi, pou l al egzèse metye l ke l renmen an. Oh mezanmi, fò n sispann ak bagay sa, li pa bon ditou. M konnen se pa premye aktris ke nou fè sa. Men lòt yo k ap vini an fò yo wè ke nou gen yon, tankou m te ka di, yon jenès ki kanpe avè nou, k ap sipòte nou de sa n ap fè a. Nou fè m sa a, e pa premye moun nou fè sa, ap gen yon lòt k ap vini, n ap fè sa. Paske mwen menm, yon egzanp, si nou fè m sa mezanmi, pa gen moun nou p ap fè sa, paske mwen menm m pa nan bif ak moun. Se ri m ap fè nou ri. Nou fè m on bagay konsa. Atò m pa ta di w on lòt moun mezanmi n ap fè l menm bagay la. Lè moun nan di w konsa l p ap fè anyen an Ayiti, mwen menm m pa gen dwa aprann tèl bagay an Ayiti, l gen rezon wi. Kisa? Mèsi cheri. W ap gen prèv yon jou, w ap, kèl se sa m ap gen prèv yon jou fòk ou fè foto ak bikini. Cheri m ap fè foto ak bikini menm e w ap wè. Tann mwen lè m ap fè foto ak bikini an. Gen moun ki di w defann tèt ou. Genlè pa defann tèt ou ase. Kòman m pa defann tèt mwen ase a? M pa gen anyen, m pa gen anyen pou m vin defann tèt mwen. Men m vini pale avèk fanatik mwen yo. M pa gen anyen m vin fè paske m pa fè anyen m pa ka pede defann, defann. Sa m pral defann nan? M pa gen esplikasyon pou m bay pèsòn. Nou gade videyo a, nou wè se pa mwen. Sa m pral fè? Bon mezanmi, 50 wi. 47 ou gen? Bay yon prèv, ki prèv ou vle la ankò? Wi mezanmi m prale l 47 avè a 50 m prale jan m di nou an. Anben se sa, kesyon yo fini m pap reponn ankò. Talè m ap bay rezilta. Ayisyen alèz la. Wi timoun jan m te di nou an m pral lekòl se sa. Wi mes amours paske nou konnen m pral lekòl demen bonè fò m ale a 50 m prale m ap kanpe avèk kesyon yo ok. Digicel ap dòmi. Wi, timoun, wi, m pral lekòl demen si Dye vle. M te vin eklèsi bagay mwen k ap pase sou entènèt la. M vin pale avèk fanatik fidèl mwen yo. Ke nou pa bezwen pè, Youslande p ap janm fè yon bagay konsa, se pa Youslande. E m te gentan konnen ke nou te kwè, nou pa t kwè de bagay k ap pase, nou kwè ke m pa gen rapò ak sa, m te gentan konnen paske m gade kòmantè, m wè kòman n ap defann mwen. M te jis anvi pale avè nou de fas pou nou wè jan m ye. Nou pa bezwen pè, Youslande p ap kriye paske Youslande pa janm kriye pou sa l pa fè. Ok? Nou pa bezwen pè pou Youslande, ok? M pa kriye konsa. Nou pa bezwen pè. Paske videyo sa k ap sikile a, moun nan byen konn sa l ap fè a. Kite l fè. Se fè l ap fè, yo di mal rete nan mal, li p ap janm pi bon pase sa. Ok, paske apre de jodi a, m p ap pale de bagay sa ankò, nenpòt sa k pase, m p ap pale. Se dènye fwa m pale de bagay sa, nenpòt sa k ap pase. Ape pwojè a. Wi, pwojè, Je suis vierge la, sou YouTube, byen trè byento, nou pral wè l sou YouTube. Mèsi paske w raple m li, li enpòtan. Paske m ap travay di pou pwojè sa. Se premye feyton mwen, m ap bat pou l byen prezante, pou l pafèt. Nou konnen, depi nou wè Youslande, nou wè se yon fanm eklere, ha? Pou l pafèt, pou tout bagay ok, ok? A 50 m prale, men 49. Ok, m ap salye tout moun ki te gade m. M pa gen sponsor. Fanatik ou sponsor. Je t'aime aussi mon chéri, je t'aime. Ok, se dènye fwa n ap wè m vin pale de bagay sa. Kite yo fè la pati mache. Nou pa bezwen fanatik ki te pè pou mwen yo, nou pa bezwen pè. Paske se pa Youslande nou an, ok? Nou te gentan konnen se pa. Wi. Jan m ap. Wi timoun, e sa m t ap di nou m ale, m te kontan wè nou paske menm si m pa klike sou pwofil nou, men m wè nou kanmenm wi. M te kontan wè nou, m gen lontan m pa wè nou akoz m pa lage videyo. Nou konnen lekòl la pitit, nou konn lekòl an Ayiti kòman l ye, bagay yo pa fasil non. Men feyton an m ap travay di pou li timoun. M ap mande nou al abòne avèk chanèl YouTube la. Bye bye mes amours! Paske demen si Dieu veut m ap leve trè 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 bonè. Poukisa? Li 50 a 50 m te di prale. Poukisa? Non m p ap pale ankò non. Tès p ap fè bal. Niki. pou ale. Bye bye mes amours, m renmen nou tout.